Bagay la konplike, enben 2 moun sa yo twouve yo nan sitiyasyon kote ke m kapab di w prèske, enben sa fini la. Lè m di w sa fini la, enben m pral kite w tande an pasan kòman w ye. Si w fenk tonbe sou chanèl sa ki se HMI News e n ap mande w tanpri kapab pataje videyo a, abòne, like, kite yon kòmantè, bay opinyon w, di m kisa w panse. Enben wi, 2 moun sa yo twouve yo nan pozisyon la, enben vin pa ka gen yon, kòm m te ka di sa, yon vrè kolaborasyon, enben se diskisyon, joure, pale anpil. Enben jan m di nou an klè, m pral kite nou tande tout sa k te di. Enben, mèsi paske ou fè sa m mande w fè yo, ou pataje videyo a, abòne. Wi, ann al tande ak mwen. Pou reponn egzakteman avèk kesyon poze, e amitye m avèk Guy, e avèk Ti Guy, donk se te yon amitye e m te kapab di. Bon, ou di Guy apre w di Ti Guy. Ti Guy, donk se jisteman pou idantifye la pèsòn an kesyon. E. Men se Guy. Se li ki idantifye lòm. Se Ti Guy a. Ti Guy ki idantifye lòm, ti piti, ti zuzuit lan. E pi, sa m vle di se ke. Men se pou otè li ou rele Ti Guy? Pa pou otè l, pou karaktè li, pou vant li, mantalite li, fason, reyaksyon, tout sa yo. Fè pati de Ti Guy pou ka idantifye egzakteman. Se egzakteman li. Ok, m pi byen konprann. Donk, sa ke mwen menm, kesyon lan, e nan yon epòk, 10 ans de cela, e mwen dekouvri Ti Guy e sou entènèt la, men pratikman mwen te gen yon zanmi an komen avèk Ti Guy, se te Pedro Tassi. A lepòk la nou an 2013 e 14, epi nan pale konsa, epi an palan de Pedro, Pedro pral di m ke se nèg lakay mwen, nèg Basen Ble, ti boukan bagay blabla. Epi nan plezi bagay, m di a ti jèn sa, misye gen foug bagay, bagay, pale anpil detay. E trè apresye, men epòk la misye te konn gen dè entèvansyon e sou avèk Didier Dodo. Misye te korespondan Didier Dodo. Misye te korespondan Didier Dodo a lepòk Gabèl, 2013 a lepòk. E epi pa la swit pral gen konpayi 20 e tousuit aprè m pral pale avèk misye nan telefòn, amitye kòdyal e tout moun respekte moun paske te toujou gon diferans. Kòman nou ta pral rankontre? Rankont lan se nan rantre misye. Non avan, m pral Ayiti an 2012, m te gon gran frè m ki te mouri an jiyè 2012, m pral desann Ayiti le 10 jiyè 2012, fèt misye pral le 13, m pral rankontre avèk misye le 12, e lè sa m pral premye fwa rankontre avèk li. Men avan nou te gen fran pale. Wè nou pale nan telefòn. Wè, wè. Ok. Yeah, m te gen avan menm e an 2012, m te konn menm konn fè dè entèvansyon e sou Radio Vision 2000. Atan, atan, atan. Ou te korespondan misye? M pa t korespondan Ti Guy. M toujou vle fè koreksyon sa. E m te gen menm pwoblèm sa, menm avèk zanmi m Hervé Laplante. Misye di m se korespondan, m di misye non, m pa korespondan w. Konbyen kòb ou peye? S on kolaborasyon. M te gen yon kolaborasyon, petèt ou gon bagay. Ah, non, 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 ou di yon bagay ki fò la. Être correspondant, se on nèg ki ap travay pou ou, ou ba l yon badge, ou di l men konbyen w ap peye l chak mwa, epi chak semèn gon egzijans, gon egzijans li genyen, fò l la, li pa ka pa la paske w ap peye l. La w ap pale de kolaborasyon. Kolaborasyon. M gon bagay m ap chèche, mwen bezwen, gon bagay ke w bezwen se mwen k ap ba ou l. Paske pratikman, nan premye tan yo, e Ti Guy pa t ko gen mwayen pou ke l te vwayaje. Pa egzanp, lè m prale nan Moka Kafe, m raple mwen e te gen yon près konferans e Konpa Festival, epòk Huguens Le Boss, le regretté de mémoire Max Design. E nèg sa yo desann an pèsòn, nèg sa yo gen viza ap kale kò yo. Ti Guy li menm sou gwo Radyo Vizyon 2000, li pa t gen viza. Se mwen menm ki te ap sèvi misye de sa k ap pase nan Moka Kafe. Ann raple nou près konferans Nu Look avèk Arly Larivière. Se mwen menm k ap ba misye kijan sa ye nan Moka Kafe, tou sa. Men sa se te antanke kolaboratè. Jisteman pou mwen kenbe misye enfòme e kenbe misye an vi tou. Mwen menm tou m te bezwen sou Ayiti. Pa bliye m se nèg Lwès. Donk lè m, si m sou Vizyon 2000, mwen menm se te tout on fyète ke lakay mwen ap tande m. Donk tout sa te bezwen. Men jiska avan, e sa, se te mwen m ka di Patricia Latour. Se Patricia Latour ke m te gen yon kolaborasyon avè l, ki te bon mwen yon eseye, ki te mache, e pa la swit ke Ti Guy pral rann li kont ke li gon bagay nan men l ke l pa t janm eseye. Epi li vin ap eseye pou l ta retire m, paske te toujou gon ti, on ti, on ti. yon ti jalouzi, yon ti jalouzi ant Patricia Latour. Misye te vle ke se sèlman avèk li menm pou fonksyone, pa Patricia Latour avèk Ti Guy pa t janm antann yo. Avèk, comment elle s'appelle, hein? Comment elle s'appelle? Patricia Latour. Patricia Latour, Patricia Latour. Aktyèlman la k ap viv isit an Florid. Ah bon? Patricia, e Ti Guy pa t janm gen yon apresyasyon pou li tou, ke Ti Guy yon ti jan pantan. Mwen menm pèsonèlman sa Patricia di m. E Patricia konn di m sa, li di m Ti Guy se yon ti pantan, misye pa rekonèt tèt li, men li te toujou antre yonn. Patricia se yonn nan moun ou pa fin konprann kisa l ap gen pou l fin fè nan dènye segond yo. Men pa kont, e nou te gon platfòm nan samdi, e avèk Patricia, e mwen m toujou gon entèvansyon avèk Ti Guy chak lendi. Men a nenpòt lè, si Ti Guy bezwen m, m ap bezwen w la, nenpòt evènman, mwen m te gon fasilite. Avèk yon nèg k ap eksplike yon bagay tankou l nan mikwo a, mwen m kapab just pase a pye jwen avèk yon enfòmasyon, m ka ba w lemond nan mwens ke 3 minit. Paske m konnen ke mwen jisteman ap sèvi w de sa ki mwen anonse aktyalite yo. M pa nan studio e misye te gen 1 è de tan. Yon kelken ki gen vèb. Rapid, pla, pla, pla. L ale avèk rapidite. Rapidite, tout pawòl di, tout moun tande, tout moun konprann. Lè sa Pòtoprens an fe, tout moun kontan e tou sa. Donk, se konsa sa te ye. Se te yon kolaborasyon e ou bon mwen, mwen ba ou. Pa t janm gen kesyon de lajan. Ditou pa, okontrè. E mwen pou m mete pli klè, si gen depanse mwen te gen mwayen pou m te depanse. Paske ti jèn nan, efektivman, moman yo pa t vrèman e twò bon. Donk, tout bezwen se te mwen. Tout sa ke. Bon, se te de zanmi, de zanmi, de zanmi, de zanmi, de zanmi. Ale retou. Trè byen. Se te konsa ke l te ye, men se pa paske m t ap peye pou m te pale. Se paske m t ap peye pou m te gen relasyon. Paske m te deja popilè, donk Didi Paradis e petèt ka temwen m nan sans sa a, paske nou te deja popilè, nou te deja fè yon non deja nan Bwa Wod. Li te gen dwa se 1, 2, 3, 4 exit, men Ponpanot, Bwa Wod te konnen nou. Donk, lè w pral jwenn kolaborasyon pou ke ou elaji kad lan. Aprè tout bagay sa yo, aprè tout sa ki vin pase, men gen yon mo menn ki fè mal. Kesyon de iPad. Bon, e m fè chwa pou m pa pale de kesyon iPad la ankò. M gon yon sèl idantite k ka pale de bagay sa, TLC. Ki ka pale de li. Paske yo tout gon kòd. Yo gon kòd ladan yo, se yo pase a laryopò, se yo pase anba malèt, se malèt ki ka pale bagay sa. TLC ki ka eksplike, pale de iPad sa. Kote iPad la ye? E, piske iPad la disparèt, li disparèt. Disparèt nèt. Yeah, TLC ka pale l. Si l te pase anba avyon, si l te anba pon, si l te nan malèt, whatever. Donk, m panse se le passé. Ok, an nou antre nan sinema a. Aprè sinema a, tout moun panse ke lapè, lapè etabli. Mwen sonje lè sinema a fini, dam lan mande m pou m al fè entèvyou, m al fè entèvyou a, pandan y ap prepare pou entèvyou a, m di, jodi a la, si Dadou vin fè entèvyou avè w, Fè Guy sonje konvèsasyon sa. M di si Dadou vin fè entèvyou avè w, w ap kouri. Misye di non, mwen menm m ap fè entèvyou a. M di w si? Li di ki pwoblèm ki genyen? E lè Dadou, Dadou ale nan twalèt. Dadou pral fè wout pou l ale. Dam lan vin fò kanpe. Dam lan rete 2 ou 3 moun pou pa fè entèvyou avè w. Pral monte kapèt la. Yo fè w monte. Yo fè Carel kanpe e aprè w m pral monte. Malgre non w te kraze yon emisyon, paske non w te site nan yon show. Avèk Rigolo. Men sa pa t anpeche ke. Ti Joël, tout sa. Nan show a, nan sinema a, nou pale. Sa k Men apre sa, poukisa animozite ankò? Yow, m pa konprann. E jan m te reponn lendi aprè sinema a, se te yon fair play. Paske mwen, mwen se yon moun ki aplike fasil. Aplikasyon m nan, li senp. Petèt li ka gen lòt konplikasyon. Si m wè w kanpe yon kote, kòm zanmi m, mwen menm, m pa pral fè diferans si m ap swiv sa w ap fè. E sa m t ap di ke a tout moun ke li pa t gen tout animozite ke m pral wè semèn sa. Gon se bagay m pa t ko wè yo tou. lè m rive nan sinema a, aprè pawòl ou, nou kanpe nou pale, 1, 2, 3, e misye rele m, se tankou gon abitid ki kòmsi ki toujou egziste. Dadou sa pase bagay pa w anpil detay, yon entèvyou, donk m panse ke fair play sa fò m te fè l. E aprè se Dadou ki ta pral brital la, jan m te toujou di. Donk, ou sot nan mikwo a, m ka pran, m ka aksepte pale. Sof ke m ap siveye, èske pral gen chanjman mikwo? Mikwo p te la oubyen avèk sa p te la, si pa gon pwoblèm mikwo. Paske la fò w siveye kanpe w nan ki mikwo w pral pale. Sa fò w entelijan nan sa. Ou pa mistik vre? Non men kanmenm, mistik ou pa, se pale pou pa pale. Bon, se w franmason. Non, franmason ou pa. Non, ekoute, se pa sa. Se pran pou pa pran. Se pran, e pale pou pa pale. Se aksepte pa pale. Franmason ou pa, pa vle di pou dòmi nan kafou. Wè, wè. Se te jis yon parantèz. Se jis sa. Men, kanmenm, epi m fini, epi se fini. Nan lendi, gen anpil moun, bagay la pral fè yon bann pale, bagay la pral, m di moun yo se te yon fair play. Epi, senp ke sa. Pa gen anyen kesyon amitye ou elmi. M ka rive yon kote, m te ka, e apa, aprè sinema a, si m rankontre Ti Gi nan Madi, m salye l wi. Se vre? Byen si m t ap fè l. Osi senp. Si m rankontre l nan Madi, m t ap salye l. E m pral ba w yon lòt istwa. Nan, m ap site non an. Lendi, nan moman tout skandal yo, m pa tande l. Paske m pa gade show Wilfrid. Paske nan menm lè sa m pral gade randevou. Si m gen posiblite se nou ke m gade si m pa nan telefòn okipe. M pral pale avèk Pelèj Maslin. Boston. Pelèj ap tande m la jodi a. Pelèj rele m li di m ki pwoblèm ou ak Kit Kat? M di l yo, m p ap chache pitye pyès moun. Kit Kat renmen pitye twòp. Mwen pale avèk yon zanmi m ke m genyen deja an komen ki nan ekip mwen. M ba l mo m. M di Pelèj apa de tout respè ke m gen pou ou, m ap di w menm sa m te di zanmi an. Sa zanmi an te mande m nan m ap ou te ka mande m ni, Venus ka mande m ni, Laplanta te ka, Djebi, Ti Jorèl e ot te ka mande m ni, m te aksepte. Li pa bezwen mande w ni paske zanmi nan gentan di l ke Dadou e m kanpe nan radyo, m di bay ki bagay poul bouyi a m kite l. M te klè sou sa nan madi. Paske zanmi sa a, se yon zanmi ke mwen wè lè m gen emosyon, lè m gen pwoblèm li kanpe pou mwen. Donk si misye mande m Dadou rale tèl bak m ap fè l. E ou menm ou konn sa. Donk se te konsa sa pase epi Pelèj fini, nou dakò, Pelèj di m ok frè m blablabla paske mwen a Pelèj nou pale frè frè blòdè blòdè. Epi kounye a mwen di l kote mwen menm nan vi m, m ap gen pou m pale, m ka pale avèk Ti Gi m pa janm pale avèk Kit Kat. Misye di a ou pa konn lavi, bagay sa, m di m pa janm pale a poul boure mwen menm. Epi kounye a, e yon minit aprè m pral gade entènèt la anflame, 2 ti bouk yo kanpe non show. Non, non, non. Non, men, kòman bouk la menn? 2 ti bouk yo kanpe. Se kabrit, se kabrit ki bouk wi. 2 ti bouk kanpe. Non. Mwen di tout sa m di. Se kabrit ki bouk. Pa anpeche m di sa. Se. Mwen m tande, listen. Kòmsi. 2 ti bouk yo kanpe. Ou pa ka chwazi yon lòt mo menn. Petèt. Please, please, fè m plezi menn. Fè m plezi. Chwazi yon lòt mo. M ka fè rekil lan. Bouk ou di wi menn. Bouk kabrit wi. Chwazi yon lòt mo menn. 2 ti towo yo. Waw. Bon, m pa ka konprann, m fè efò wi. M pa gen anyen pou, m pa gen anyen kòm m pral eseye kenbe pou nèg sa yo. E m ap di nèg yo, jan n ye a n ap pran n konsa, e nou prè pou jiskobou. Nou prè jiskobou. Donk, mwen di misye sa, e aprè m pral gade, men m pral voye l bay, m di Pelèj, men sa w t ap pale a. Men nèg yo, men sèl bagay mwen di, m te di Pelèj. Pinga yo di m se Dadou, paske mwen menm m p ap dakò l, e m ap aksepte sa k ka rive l ap rive. E nan aprè, mwen m pral moutre yo sa Kasayòl te di bèf la. Mwen di nèg yo m pa gon kado, m pa gen anyen ke m pral bezwen ke radyo pral fè pou mwen, platfòm pral fè pou mwen. Paske si m te renmen n tout bon, m t ap gentan pèdi tan m pou li. Se li p renmen m. Piske l renmen m, m ka adore renmen l. Men si nou panse ke nou pral bezwen pou nou ka pyetine m ladan l, m ap fè nou wè sa ke Kasayòl te di bèf la. E sa fè m te di toulède ti bouk yo, de ti mesye yo konn mennen pwòp bèdèt yo. Kèt menn yo. Non, mwen menm, non, m klè sa. Tande, listen. Venus, ban m chans sa. Ou wè de ti mesye pwon bèdèt sa yo, de nèg sa yo ki renmen Sondeble, yonn, pa gen yonn ki renmen Sondeble pase lòt. Yo renmen Sondeble menm nivo. Brother, listen. Ban m chans mwen. 4 pa 4. Tande, se angajman pa m. Kite m pran l. Kite m responsab sa m di w la. De ti mesye sa yo, de nèg pou pran pou mete bòl Sondeble devan yo. Paske nèg sa yo pa gen redevans anvè moun. M ka di, m ka fè nèg sa yo tout bagay. Yo ka fè m tout bagay. Men rive nan nivo sa a, britalite sa a, sa se dènye pwen an. E jodi a m ap di yo ke m ap kanpe avèk nivo sa a. E yo pa ka anpeche l. E m ap di yo pa kanpe. Avanse pou n avanse, paske moun k ap pèdan, l ap pèdan. Pè Da, e n a pral pran yon ti brek. M swete apre brek la, Ou ban m, ou leve bouk kabrit la pou mwen, man. De ti bouk, de ti mesye Pon Bèdèt. Pon Bèdèt la, chak vandredi yo mennen yo nan mache pou y al vann. Ah, Dadou, monchè. Ah, Dadou, monchè. De ti towo a plim. Ah, men m pa ka wè kote m pran brik la, non. Yo chaje plim sou yo. Kote m ta pran brik la la? Ti nwa chaje. Fèmen mikwo Dadou ap mwen, mesye. Ah. De ti towo, bò ti. Oh, Laplanta! Towo sa son de ble pou ba yo. Laplanta, vin ede m, vin ede m, vin ede m. Ni ti wouj lan, ni ti nwa. Vin ede m, vin ede m. N ap pran ti brik, medam. De ti bouk. De ti bouk. Si w pa ka dakò. Yon aksyon ki bay yon reyaksyon. Ki bay reyaksyon. Donk, pratikman, pou reponn egzakteman avèk kesyon poze, e amitye m avèk Guy, e avèk Ti Guy, donk, se te yon amitye, e m te kapab di. Bon, ou di Guy avan w di Ti Guy. Ti Guy, donk se jisteman pou idantifye la pèsòn an kesyon. E Men se Guy. Se li ki idantifye lòm. Se Ti Guy a. Ti Guy ki idantifye lòm, ti piti, ti zuzuit lan. E pi, sa m vle di Men se pou otè li ou rele Ti Guy? Pa pou otè l, pou karaktè li, pou vant li, mantalite li, fason, reyaksyon, tout sa yo fè pati de Ti Guy pou ka idantifye egzakteman. Se egzakteman li. Ok, m pi byen konprann. Donk, sa ke mwen menm, kesyon lan, e nan yon epòk, 10 ans de cela, e mwen dekouvri Ti Guy e sou entènèt la, men pratikman, mwen te gen yon zanmi an komen avèk Ti Guy, se te Pedro Tassi. A lepòk la nou an 2013 e 14. Epi nan pale konsa, epi an palan de Pedro, Pedro pral di m ke se nèg lakay mwen, nèg Basen Ble, Ti Boukan, bagay blabla. Epi nan plezi bagay, m di, ah, ti jèn sa, misye gen foug, bagay, bagay, pale anpil detay. E trè apresye, men epòk la, misye te konn gen dè entèvansyon e sou avèk Didier Dodo. Misye te korespondan Didier Dodo. Misye te korespondan Didier Dodo a lepòk Gabèl, 2013 a lepòk. E pi pa la swit pral gen Konpa Event, e tousuit aprè m pral pale avèk misye nan telefòn, amitye kòdyal, e tout moun respekte moun. Paske te toujou gon diferans. Kòman nou ta pral rankontre? Rankont lan se nan rantre misye. Non, avan, m pral Ayiti an 2012. M te gen yon gran frè m ki te mouri an jiyè 2012. M pral desann Ayiti le 10 jiyè 2012. Fèt misye pral le 13. M pral rankontre avèk misye le 12. E lè sa m pral premye fwa rankontre avèk Guy. Men avan nou te gen fran pale. Wè, nou pale nan telefòn. Wè, wè. Ok. Yeah, m te gen avan menm, e an 2012, m te konn menm konn fè dè entèvansyon e sou Radio Vision 2000. Atan, atan, atan. Ou te korespondan misye? M pa t korespondan Ti Guy. M toujou vle fè koreksyon sa. E m te gen menm pwoblèm sa, menm avèk zanmi m Hervé Laplante. Misye di m se korespondan, m di misye non, m pa korespondan w. Konbyen kòb ou peye? S on kolaborasyon. M te gen yon kolaborasyon, petèt ou gon bagay. Ah, non, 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 ou di yon bagay ki fò la. Être correspondant, se on nèg ki ap travay pou ou, ou ba l yon badge, ou di l men konbyen w ap peye l chak mwa, epi chak semèn gon egzijans, gon egzijans li genyen, fò l la, li pa ka pa la paske w ap peye l. La w ap pale de kolaborasyon. Kolaborasyon. M gon bagay m ap chèche, mwen bezwen, gon bagay ke w bezwen, se mwen k ap ba ou l. Paske pratikman, nan premye tan yo, e Ti Guy pa t ko gen mwayen pou ke l te vwayaje. Pa egzanp, lè m prale nan Moka Kafe, mwen raple mwen, e te gen yon près konferans e Konpa Festival, epòk Huguens Le Boss, le regretté de mémoire, Max Design. E nèg sa yo desann an pèsòn, nèg sa yo gen viza ap kale kò yo. Ti Guy li menm sou gwo Radyo Vizyon 2000, li pa t gen viza. Se mwen menm ki te ap sèvi misye de sa k ap pase nan Moka Kafe. Ann raple nou près konferans Nu Look avèk Arly Larivière. Se mwen menm k ap ba misye kijan sa ye nan Moka Kafe, tout sa. Men sa se te antanke kolaboratè. Jisteman pou mwen kenbe misye enfòme e kenbe misye an vi tou. Mwen menm tou m te bezwen sou Ayiti. Pa bliye m se nèg Lwès. Donk, lè m, si m sou Vizyon 2000, mwen menm se te tout on fyète ke lakay mwen ap tande m. Donk, tout sa te bezwen. Men jiska avan, e sa, se te mwen m ka di Patricia Latour. Se Patricia Latour ke m te gen yon kolaborasyon avè l, ki te bon mwen yon eseye, ki te mache, e pa la swit ke Ti Guy pral rann li kont ke li gon bagay nan men l ke l pa t janm eseye. Epi, li vin ap eseye pou l ta retire m, paske te toujou gon ti, on ti, on ti, On ti jalouzi, on ti jalouzi ant Patricia Latour. Misye te vle ke se sèlman avèk li menm pou fonksyone, pa fonksyone avèk Patricia Latour avèk Ti Guy pa t janm antann yo. Avèk, comment elle s'appelle, hein? Comment elle s'appelle? Patricia Latour. Bon, Patricia Latour, Patricia Latour, aktyèlman la k ap viv isit an Florid. Ah bon? Patricia, e Ti Guy pa t janm gen yon apresyasyon pou l tou, ke Ti Guy yon ti jan pantan. Mwen menm pèsonèlman sa Patricia di m. E Patricia konn di m sa, li di m Ti Guy se yon ti pantan, misye pa rekonèt tèt li, men li te toujou antre yonn. Patricia se yonn nan moun ou pa fin konprann kisa l ap gen pou l fin fè nan dènye segond yo. Men pa kont, e nou te gon platfòm nan samdi, e avèk Patricia, e mwen m toujou gon entèvansyon avèk Ti Guy chak lendi. Men a nenpòt lè, si Ti Guy bezwen m, m ap bezwen l la, nenpòt evènman, mwen m te gon fasilite. Avèk yon nèg k ap eksplike yon bagay tankou l nan mikwo a, mwen menm kapab just pase a pye jwen avèk yon enfòmasyon, m ka ba w lemond nan mwens ke 3 minit. Paske m konnen ke mwen jisteman ap sèvi w de sa ki mwen anonse aktyalite yo. M pa nan studio e misye te gen inè de tan. Yon kelken ki gen vèb. Rapid, pla, pla, pla. L ale avèk rapidite. Rapidite, tout pawòl di, tout moun tande, tout moun konprann. Lè sa Pòtoprens an fe, tout moun kontan e tou sa. Donk, se konsa sa te ye. Se te yon kolaborasyon e ou bon mwen, mwen ba ou. Pa t janm gen kesyon de lajan? Ditou pa, okontrè. E mwen pou m mete pli klè, si gen depans, se mwen ki te gen mwayen pou m te depanse. Paske ti jèn nan, efektivman, moman yo pa t vrèman e twò bon. Donk, tout bezwen se te mwen. Tout sa ki te. Bon, se te de zanmi, de zanmi, de zanmi, de zanmi, de zanmi. Ale retou. Trè byen. Se te konsa ke l te ye, men se pa paske m t ap peye pou m te pale. Se paske m t ap peye pou m te gen relasyon. Paske m te deja popilè, donk Didi Paradis, e petèt ka temwen m nan sans sa a, paske nou te deja popilè, nou te deja fè yon non deja nan Bwa Wod. Li te gen dwa se 1, 2, 3, 4 exit, men Ponpanot, Bwa Wod te konnen nou. Donk, lè w pral jwenn kolaborasyon pou ke ou elaji kad lan e sou lwès, mwen m se nèg lwès, m pa nèg Pòtoprens. M se nèg andeyò Kwadèboukè, Galèt Wòch Blanch. Donk lè m gen posiblite pou m fè Galèt tande m, m ta toujou renmen yon ansyen zanmi m tande m. M ta toujou antan paran m yo tande m, yon frè m, yon sè m tande m, tou sa. Donk se te ide an sa. Li te donan donan. Donan donan. Donan donan, li pa t gen anyen de absoliman kesyon jan nèg y ap fè konprann ke. Bòs ou. Non, jamè. Non. Si mwen pito m te ka di mwen k te bòs. Moun k ap depanse ou bòs wi, nan sou tout fòm. Donk anfèt se sa. E donk se te yon kolaborasyon trè kòdyal e respectful e tout moun te konn limit yo, tout moun te pran limit yo e tout moun te respekte sa ke sa entèl entèl vo. Donk sa la mentnan m an 2013 e 14. E pa la swit an 2014 misye pral gen viza avèk anpil kolaborasyon, Turbo Konpa US e pral genyen e Pedro Tassi, mwen menm nou kontribye paske epòk misye te gentan pran nenpòt 3 4 refi e misye pral retounen anba e avèk e Konpa US e m ap di w sa trè byen, n ap pale de Turbo, Turbo pral fè demand lan avèk ekip Konpa Festival yo, yo pral voye demand lan e pou te jwenn kòb la pou t al anbasad se te Pedro Tassi e mwen menm pou nou te voye kòb lan paske alepòk fò te gen 120 dola ou 150 dola e kòb la pa t fasil alepòk pou mete goud an dola pa t fasil se te konsa epi pou nou repeye l nou di misye ale e pou nou fè papye a desann an Ayiti anpil aktivite donk se te konsa paske se yon piti nou te. Sa vle di ou te genyen yon volonte pou ede yon zanmi, yon jèn ou wè ki gen anpil foug, epi nèg te vle pase l anba pye, ap fè l al devan anbasad, epi yo pa voye papye pou li, tout sa ou menm, sa te, sa te, sa te, Avan Guy gen sa te motive w. Avan Guy gen viza, si vle make fè Guy pran nenpòt 7 refi. E dènye refi, dènye fwa misye pral pran viza, paske misye avèk nèg konpa festival yo, pa t janm gon respè. Pa egzanp, yon nèg tankou Rodney Noël, misye konn ap pale, ou konnen se nèg Pòdepè yo ye, epi se menm konpa festival la pral voye papye a. Pa, mwen m di w ankò, pa Turbo Konpa US. Alepòk, Turbo te pli respekte nan milye a. Donk se sa k pral bay misye viza. La m an 2014. Lè sa misye potko nan gaz la. Li pa t ko nan bagay gaz, kraze djaz. Misye te, m di w li te pi respekte. Se yon nèg ki t ap vann tèt li. Trè byen, trè byen, trè byen. Avèk la montée de classe. Ok, sa w eksplike m la, m santi te gen yon bèl kolaborasyon, de bon zanmi, e ou te deside, ou santi pou foug jèn nan genyen, fè l te soti a pwen A jiska pwen C, D, e ou te mete tout kò w ladan l. Wi, byen si. Men m pa twouve l biza. Sa k ta pral vin mete nou dozado? Bon, e pa la swit, misye pral gen posiblite rantre Etazini, e li pral gen menm posiblite frekantasyon prèske menm moun yo, e menm ale pi lwen. E li pral gon nesesite pa, ki pa twò nesesè. Men, jiskavan, e pou m di, petèt m pa rantre deeply nan detay, m te gon deal ki pa t respekte avè l nan epòk ke misye pral marye. E bon, e m pral fè yon ti reto. Nou nan gran dosye. Gran dosye pa gen kache. Gran dosye, fò di tout bagay. Sof bagay ou santi se te zanmi ki pa ka monte tab. Si w gentan di yon deal ki pa respekte, men bay moun yo yon ide men. Bon, si m vle di tout, si m vle di tout sa m vle di, e an peu de mots, m ap di ke aprè e bèl prestasyon a Mazura Nu Look, la nou an 2015, e misye marye an 2015, e misye te gon bezwen trè nesesè, e misye fè apèl, e rapidman egzekite, e m kwè ke fèt Nu Look lan pase swa an fevriye ou mas. M ap antre an me, m ap fè tèl bagay. Me pase, jiska pral rive an 2016. Mwen sa m ap di w lan, m ap di w la avèk fak, Hervé Bastien pral egzekite sa pou misye nan minit ke epòk manman m mouri an 2016. La m an avril 2016. Epi Hervé Bastien, e non, sa pral rive egzakteman an 2016, aprè nou prestasyon Nu Look lan, Hervé peye sa. Epi nou tou rete la, e nèg yo pral gen posiblite yo, blablabla. Ok, ou di ke gen yon deal ou te gen. Deal sa, se te yon prè. Yon prè ke l te nan maryaj misye. Yon prè pou maryaj li. An 2015. Ou prete misye yon kòb. Li pa remèt ou kòb la. Li pa t, misye te gen pou ban m kòb lan lè l rantre nan, tande, misye jis rele m, misye di m Dadou gon ijans. Misye di m Dadou gon ijans, tèl bagay pa tèl bagay. Alepòk, m te gon ka m transfè anndan Phoenix Unisex Beauty Salon. M jis ba yon, m just ba yon mo, m di fè tèl bagay pou tèl nèg, tèl non, tèl non. Epi yo voye l ale. Jiska dat, m gen resi sa yo. Yo voye kòb la ale pou ke lè l rantre an me, an festival 2015, l ap remèt kòb la. Misye vin remèt kòb, Hervé Bastien vin remèt kòb la pou misye an 2016, an avril 2016, nan lanmò manman m. Ok, ou di Hervé Bastien remèt kòb la. Kòman se Hervé? Èske se yon deal misye te gen avèk Hervé? Se li ki mande Hervé pou l kapab akite dèt sa pou li? 1, nèg yo konnen m gen lanmò. E Nu Look fin jwe avèk Klass a Mazura. Se te e lè sa a, misye te, pa bliye misye se, Hervé se konpè misye, Hervé batize pitit li, se Hervé, se Hervé e ki te di l, ki te di l ansanm avè l pou yo moute New York, Hervé Bastien pran responsabilite pou ke li remèt. M gon ti pwoblèm. Ki pwoblèm gen? Kijan Hervé Bastien konpè misye a? Hervé, Guy se nèg Pòdepè, Hervé se nèg Okap. M panse ke se mizik ki fè yo rankontre. Si yo te gen, si gen konpè, se misye ki ta pral travay pou li pou fè l pati, kòman konpè a? M pa fin konprann. M pral di w yon bagay san ke m pa deranje anyen. Nou wè Ti Guy sa n ap gade la? Ti Guy se sèl nèg. Sa l bezwen kote l ye a l pral chache l. Si se ou menm jodi an pou l remarye, pou l ba w parenn maryaj la avèk yon bagay li bezwen, l pral fè w fè l pou li. E se konsa. Jiska prezan m poko konprann. W ap oblije konprann. E ou moun ki parenn pitit ou se zanmi w. Moun ou grandi avèk. Otomatikman. Didi ap parenn pitit mwen, w ap parenn pitit mwen. Ok. E Laplanta ap parenn pitit mwen. Èske m ka rele maestro Arly m ba l parenn pitit mwen? Ok, ok. Jodi a Arly ka parenn pitit ou. Wi, paske se yon zanmi. Men m pa ka rele Ti Joe pou l parenn pitit mwen. Paske gon relasyon poko devlope. Ou wè Ti Guy w ap wè la? L ap devlope l nan minit ke l bezwen nan e l ap mete l nan nivo l bezwen nan, nan tan l bezwen nan. M pa bezwen ba w twòp detay. Petèt m pa pral. Sa vle di Hervé Bastien se parenn pitit Ti Guy. Sa vle di ke ou vle fè m konprann pwoksimite Klass la se pa yon bagay rans li ye pou Ti Guy. Sa vle di pye ekip Klass la genyen sou Ti Guy, epi apre Ti Guy ap di moun gen bòs. Men se sa m ap di w. M pa ka fin konprann bagay sa. Non, sa, non se. Bon, w al fòse yon moun parenn pitit ou, w ap di lòt moun gen bòs, e moun sa yo, sa yo ye pou ou. Sa se yon eksè de langaj ke li. Waw. Paske nèg yo, se de nèg ki bliye pase yo bonè, rapid. Alepòk, epòk sa, moun ki te gen posibilite, ki te ka parenn pitit Ti Guy nan pwoksimite moun k ap, k ap gen reyaksyon lòt, li te posibilite, li te, non. Li te plis posib yon nèg tankou DJ Dodo. Li te ka yon posiblite, li te ka mwen menm oubyen Pedro Tassy. Men moman an, bezwen an, li te plis nesesè pou l al jwenn Hervé Bastien avèk rezon sa l pral bezwen Klass, se te a lepòk la montée de Klass. M wè kou a. M wè kou a. M wè sa w ap di w la? Donk se pa yon jwèt li ye, e si m sèten ke Hervé menm parenn maryaj, something like that. Dòbo, dòbo wi. Menm sa, menm sa paske moman te ekstrèmeman difisil e mwen raple m nan apwòch misye di, misye di wè, paske a lepòk tou, pou m eksplike, si Dodo ap tande m la, l ap tande m, e Dodo se pa t twò renmen ke mwen avèk Guy byen. Misye di ke sa m gen la se ou k ka rezoud li pou mwen, menm si m ta rele Dodo la, Dodo p ap fè l pou mwen. M pa ta voye monte. M gen dwa pa gen vòys lan pou m fè moun tande l. Efektivman, m panse ke se te tout nesesè, paske, pa egzanp, yon jèn ke m renmen, kèlkeswa sa ke li, li pa yon pwoblèm. Paske Dodo pa yon nèg ki twò gen rapidite. Mwen menm, gen de bagay m pa pran yo, men twòp yon bezwen nesesè, epi m jis, m te gen kam transfè tou, bò kote m nan. Se jis di kam transfè, epi m di, Paskout, se nèg sa m di l, li tande l, li toujou kolabore avè m, Paskout fè sa mwen e Guy Robin Guerrier. That's it. Kounye a la, konpè Ti Guy, ki se Hervé Bastien, ki soti jis Okap, pral remèt kòb la pou li. An avril 2016. Un an aprè. Lè sa a, èske lè w ap mande misye kòb la, se vle l pa t vle ba w li ki kòmanse mete malèz la antre nou? Ou di mwen se li poko pa t ko gen l, ou menm ou te pran l mal? E petèt te gen plizyè lòt ti bagay ki te pi nesesè pou ke li te kapab rezoud tou. Paske pwoblèm yo te ka anpil, apèn marye, e li pa t yon priyorite pou l te reponn avèk sa. Hervé Bastien ki konnen egzakteman malèz lan, e si m ap tande Hervé ap tande m, e Soso Brezo temwen tou, si misye ap tande tou, m kwè se Soso Brezo ki pran kòb lan pote l bon mwen. A lepòk la, m an 2016, e epòk la manman m mouri, epi yo refè m jwenn li, bon, ki te trè bon tou, paske epòk la manman m mouri Indiana, e pou nou transpòte kò a an Ayiti. E a lepòk, se te inikman mwen menm, paske anpil lòt fanmi m yo te an Ayiti. Men se de bagay kòmsi istwa pase. E pa la swit ke lè m pral an Ayiti, malgre sa, e sa koz ke malgre tout sa ke m kapab gen avèk on nèg tankou e Jean Baptiste e Fridly, on nèg tankou e le regretté de mémoire, e misye se on nèg Jakmèl, misye te mouri, misye te gon bèl tenb vokal, e nèg sa yo fè deplasman, e on patnè m ki rele Hervé, on pakèt nèg, nèg yo nan veye, nan lamò, epi le jou, m raple m sa, antèman an, lamò a, epi Djakout Nonmè 1 ap jwe Bassin Bleu. Ti Guy te prefere pou ke l ale nan bal Bassin Bleu Djakout Nonmè 1, apa de tout relasyon ke l gen, m di bon, on nèg konsa, ki relasyon m pral gen avè l ankò? Paske gen sa plis enpòtan pou li. M gon pwoblèm la. Hervé Bastien ki se parenn pitit Guy remèt ou kòb la. Trè byen. Lè l santi nou gon malèz. Ki te konnen ba yo. Èske nou te vin byen? Nou te toujou pale. Nou te toujou pale. Toujou pale, okontrè. Jiskaske manman w pral mouri, ou desann ann Ayiti. Byen si. Guy pa vin nan antèman an. Li pa gen tan. Ok. Èske se sa k ta pral deranje w? Bon, finalman, li fin fè an. Li fin fè an, m ap di ke sa dènye rekou an. Li pa twò nesesè pou w nèg gon zanmi. On zanmi, se yon kado. On zanmi, se nesesè. Men avèk a lide ke zanmi an nan tout sikonstans ke li a, nan tout sikonstans li dwe la. Si m bezwen w, lè w bezwen m, mwen bezwen w. Si lè m bezwen w, lè m nan moman difisil, menm wè m pa ka wè w, e m pa t Fredly m petèt m te gen kèk echanj avèk ti Fredly, men m te pi pwòch, okontrè te gen menm jalouzi. Nèg yo toujou konnen ke tretman m pou Ti Guy te plis ke ti Fredly. Donk, te gen ti jalouzi, sa pa t anpeche ke Fredly te nan antèman an. Sa pa anpeche ke l te la. Ou vle di m ke se pa jodi a gason ap fè jalouzi pou gason, sa rive paske ti mesye yo te jwenn tou. Pou ti Joe a la? Non, men se nèg yo se sa wi. Non, se pa Ti Guy, Guy te mye plase. M te pi alèz avè Ti Guy ke nèg sa yo. Ok, kounye a, manman w mouri, Guy pa vin nan antèman an, te deja gen yon malèz pou paske l te dwe w. Antèman fini, èske Guy pat janm rele w pou l pale avè w, di monchè se pa fòt mwen, m pat ka vini? Èske depi aprè sa nou pa pale ankò? Misye pat gen tan pou tout sa. Petèt nou ka vin. Èske aprè sa nou pa pale ankò? Aprè nou vin ka wè nou rankontre, men efektivman m kwè ke misye te rele m pou l di monchè m aprann ke manman w mouri, men en vol d'oiseau. Men pat gen tan pou tout istwa, e monchè kòdoleyans, m te frekante manman w, m te konn wè manman w, m te konn di, men sa pat nesesè pou li. Se pa enpòtan. Paske manman m pa manman l. Donk, anfèt, sa, li pa t twò enpòtan. Men, lè nou wè, nou salye, nou ka sere lamen. Men, on epòk, m raple m, m konn wè misye, m pa salye l. Epi, on bo jou, misye rankontre m, swa nan Hollywood Live, si memwa m pa fè. M panse nou t ap tande Dadou Diyosa, enben, ki te envite, yo te envite nan Randevou Konpa. Nou konnen Randevou a se yon show ki fèt sou Facebook, YouTube, avèk les deux compères Didi and Venus. Enben, mesye yo te mete Dadou chita pou yo t ap poze l kesyon. Enben, se konsa nou te tande Pè Da ki t ap pale nan mikwo Randevou a. Enben, sa, mezanmi, bagay sa, kisa nou panse? Kisa nou panse de deklarasyon Pè Da a? Enben, kite sa nan yon kòmantè, fè m konnen kisa nou panse.